Ann avanse. Nou gen pou kò a kounye a. Lè w malad nan kò, se afeblisman dè molekil. Afeblisman de kisa? Dè zantibyotik, dè kò ki nan kò ki pou fè fas kare avèk mikwòb yo. Kounye a, yo redwi, ou malad nan kò. E sa k fè vèsè a di, Jezi t ap geri lè linatik, moun ki malad nan nanm, lè demonyak, moun ki malad nan lespri, lè paralitik, moun ki malad nan kò. Ban m di yon ti kal bagay nan demonyak. Men etap yo. Anvan yon moun posede de demon, men kisa w gen avan? Ou konn kisa w gen avan? Èske m mèt di? Ou enfliyanse, tou senpleman. Jis lè w wè moun nan ap tande yon mizik, oubyen l ap fè yon bagay, li di w men kisa l te fè, epi w enfliyanse. Aprè enfliyanse, ou vin manipile. Kòmsi, ah, ok, sa, li bon vre wi, ou di ou te, pou entèl li te pou pran, kòman w fè te pran? M pase pa dèyè epi m mete sa la, lè l panse se li ki la, epi m pran. Ok. La ou gentan epi yon lè pandan w ap pase, ou di, entèl te di depi l met sachè nwa a la, epi li rale bagay la pa dèyè, tout tan y ap gade sachè a, panse l la, epi l pa la. Epi w pap ou fè l tou, ou vin lè w fin manipile, kounye a aprè sa w pral vin posede. Paske Satan pa ka posede w si l pa fè w devye yon lwa avan. Li pa ka posede w si l pa retire la fòs de Dye anndan w a avan. Sa vle di tranble et ne péchez point. Kounye a, depi w fin manipile, ou pral posede. Nan posede a gen de nivo wi. Genyen lotoposesyon e la posesyon. Èske gen moun k ap tande m? La posesyon e lotoposesyon. Èske m mèt eksplike w? Èske m mèt eksplike? La posesyon, se lè yon demon posede w. Ou wè lè yon demon posede w, depi yo di fe! Paske demon an kouvri w, l ap pran dife, l ap bri. L ap bri. Men si se ou menm ki kenbe yon demon, frè, w ap mete dife sou moun, demon pa w la anba ponyèt ou. Èske nou la? Paske se ou ki kenbe de. Ah, m pa tande, m pa tande. Kilè yon moun ka kenbe yon demon? Jalouzi, ipokrizi, rankin. Èske nou la? E bon demon ye? Men m ka kanpe la, m ka di, m konnen legliz sa plen ipokrit, epi pa m nan la. Èske nou la? Epi nou menm se pechadò, m pa ka konprann. Epi jalouzi pa m nan la. Epi m ka di ou menm ti dam kanpe. Epi o non de Jezi, moun nan tonbe. Li tonbe. Èske l ap tonbe? Wi! E sa k fè, mesye yo di Jezi ap chase demon pa Bèlzebil. Gen posiblite pou gran demon chase ti de. Èske gen moun k ap tande sa? E gen posiblite, lè se ou menm ki nan mastibasyon, se frè, ou pa ka konvenk mwen de anyen non. M se yon homme de Dieu dans la prière. Lè se yon moun ki gen jalouzi nan kè l, tout sa moun gen vle se li pou gen. Li ipokrit, ou pa ka chase demon nan tèt mwen. E demon sa ou mèt te di l soti, li p ap soti, se pa demon an ki kenbe m, se mwen ki kenbe demon an. Èske gen moun k ap tande m? Ah, m santi nou pa la. Si on vyè èzili dantò gou feray pran w, depi yo te di dife sèlman tèt ou te gintan on bò pou yo te on bò. Men depi w tande se rankin, se ipokrizi, se eh non, ou p ap gen anyen. Mèt te di, bon ou ka di dife, tout moun ap di dife, dife, èske nou la? Paske demon sa se ou genyen l. Se ou pou di Senyè, jiskisi m nan eta sa toujou? On vye machin frè a genyen, m di si e pa mwen genyen l sa k anpeche l a kraze. Kote m pral a bagay sa? Senyè, madanm moun jiska mentnan pou m ap gade, pou m ap chache tras kilòt li toujou, enben kilè m ap chanje? O non de Jezi, jan w te antre a soti konsa. Pa gen moun k ap chase demon sa pou ou non. Se ou pou mete men sou tèt ou pou di o non de Jezi. Si lè w te antre a m pa t tonbe, lè w ap soti m pa bezwen tonbe. E pou di so. Epi analize. Depi w kòmanse oke, ou kòmanse oke, ou di Senyè mèsi dèske l delivre w. A wi, gen sa ladan l tou. Sa se lè w posede yon demon. Ou ka chase demon avèk sa. Èske m mèt ba w detay? Èske m mèt ba w detay? A n ap fè m fatige, m p ap pale. Te gen yon pwi yo te rele Betezda. Depi yon moun parèt devan l ou tonbe, w ap gen. Vèsè a di, Tèlman y ap lage moun, lage moun, lage moun, gon nèg ki di m anvi lage kò m men m pa gen moun pou lage m, anvan m lage kò m gon moun ki gentan tonbe a. E depi w tonbe kèlkeswa maladi w ap gen. Poze tèt ou yon kesyon. Èske yo konn vide dlo nan basen an? Wi. Èske yo konn chanje dlo? Non. Èske yo gen tan pou lave l? Non. Sa yo fè ladan l sèlman? Sèlman vide dlo. Paske chak fwa yon moun tonbe a rad li, rad li bwè enpe dlo, y ap vide dlo men yo p ap janm ka lave l. Paske chak pou ta lave l, epi gon moun ki vin a yon do fè mal, yon pye fè mal, yon senti fè mal, yon pèt de san. Kounye a yo pa gen tan pou lave pi a. Malgre yo pa lave pi a, men kèlkeswa maladi moun ap geri. Gen moun k ap geri moun se pi Betesda a. Pi a sal, li gen li mouch, li santi, men l ap geri moun. Se pratik sa ke yo rele sous pyant la. Nou konn sa? Sous pyant, sous pyant. Nou pa tande sa? Lè moun nan gen yon levèn, epi yo di al benyen nan dlo santi. Se menm pratik la. Wi, Sodo, tout anwo, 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 anwo de kawo. Dlo a santi, epi yo di w, si w pa ka marye, si moun sa kite w menm, a pito al fè yon kout ben pou al dè chans. Imajine. Kot bagay sa soti? Se nan 2 Wa 5 kote nèg ki te gen lèp la. Se nan Jan 5 kote nonm ki te malad la. Men depi lè Jezi fin geri, epi pratik sa tou fini. Men moun rityèl yo toujou kenbe l. Èske gen moun ki la? Sètadi, malgre dlo a santi, gen moun li bay chans. Sètadi gen moun ki la, ki kanpe, se pwi Betesda. Yo santi, men y ap geri moun, y ap delivre moun. Pèsonn pa ka wè sa. Se moun nan k pou di, Senyè, èske m pral nan syèl? Paske pawòl la di, mwen geri anpil moun, mwen chase demon, ou di deyò chyen. Èske m pral nan syèl? Sa se pou moun ki gen don yo. Si w panse don ap mennen w nan syèl, a, ou peri. Sa Bondye ba li, ba li nèt. Lè yon moun gen don, sa vle di moun nan te renmen Bondye. Si moun nan ap opere avèk don, sa vle di moun nan toujou opere avèk Bondye. Sa vle di moun nan te renmen Bondye. Men sa pa vle di moun nan toujou avèk bon. Don pa nan jwèt non. Si w pa depoze don yon kote pou di, Senyè, sa m ap fè la, èske li nòmal vrèman? Ban m ba w yon dènye siy pou konnen si w posede. Èske m mèt ba w kòman pou konnen èske w posede? M fè etid sa a nan klas demonoloji. M ap di nou yon bagay. Wè lapriyè, se yonn nan zouti pou konnen si w posede. Depi w wè w pral priye, tèt ou fè w mal, pye w fè w mal, ou chita, ou dòmi, epi w di, Bondye ou devan m dèyè. Èske nou la? Epi w dòmi. Sa pa vle di ou posede non, ou fatige. Men si demen ankò, pandan w pral priye, telefòn sone, do w fè w mal, pye w fè w mal, gen yon istwa k vini, epi w dòmi. Sa pa vle di w posede toujou non. Sa vle di w yon ti jan neglije pawòl Bondye. Men si yon 3 fwa, yon 4 fwa, monchè, gon bagay k anndan w ki pa renmen lapriyè ki fè w sa. Èske gen moun ki la? Kan w pral priye konsa, kan w pral chante konsa, kan w pral li Bib, tèt ou fè w mal, dè kou, je w grate w toupatou. Epi dènye siy ki trè fò a, li rele bayman. Depi w ap priye, w ap baye. M pa di depi w baye e demon non, fatig. M pa di depi w baye, non, grangou. Èske nou la? Paske machwa yo, depi yo pa moulen, a yon sèten nivo ke yo rive, y ap ouvè pou kont yo. Yo rele sa machwa siperyè avèk enferyè a, y ap relakse. E lè w relakse, li konn bay sa yo rele dilatasyon dè vèn, e yo relache dè gland akrimojèn, dlo koule nan zo. Èske pa vre? Lè w baye dlo, je w pa fè dlo? Men si w baye on fwa, w baye de fwa, w baye twa fwa, w baye kat fwa, w baye senk fwa, nan yon sèl ti lapriyè, gon bagay k anndan w ki bezwen soti, paske w kòmanse ba l dife. A, m di twòp gwo sekrè pou granmesi. Pou granmesi. E 30 an m gen la. M apèn fini 10 an deksperyans yo, m pral kòmanse ministè m. M gen ant mwa avril e mwa jen pou m reflechi kisa m ap fè pou m kòmanse ministè m. Tande non! Ou kòmanse priye, Senyè, ou menm ki kreye syèl avèk tè a. Men pa bliye, tout moun konnen se li ki kreye syèl avèk tè a. Papa Bondye ki pi wo nan syèl la. Men li pa t janm anba nan syèl la. Ou poko janm di anyen la. Ou menm ki te kreye nou, bon, ki moun ki pa konn bagay sa la? Ou poko lapriyè pou sa. Ou poko kòmanse. Senyè, men m prezante w timoun yo, gade yo pou mwen, gade travay la. Senyè, nan mache a, sè entèl t ap ban m pwoblèm. Se vre ke ou wè m pa ka vann timoun yo mwen pou kont. Senyè, ou devan m dèyè. M fatige. Ebyen, frè sa, nan devan l dèyè la prale kite w. Y ap pran w dèyè a, tande. Depi w baye on fwa, w baye de fwa, w baye twa fwa, w baye kat fwa, w baye senk fwa, mete men sou tèt ou, di o non de Jezi, soti jan w t antre a. Èske nou la? Soti jan w t antre a. M kòmande m libere kounye a. Fò w aprann libere tèt ou. Sinon, y ap mennen w la nan yon pwogram pou nou libere w. Gen de vye bagay k ap rantre nan kè m, nan lespri m, m di soti jan w t antre a. Èske nou la? Lè w t antre, m pa t tonbe, pa lè w ap soti pou m tonbe. Èske gen moun ki la? Soti jan w t antre a, sa w ap chache nan mwen? M santi w pa la. Gen moun ki konn di wi, yon moun ki sove pa ka gen demon. E se vre? Yon moun ki gen Sentespri pa ka gen demon. Ebyen, demon an menm, dè kisa l ye? Dè moun ki pa sove yo? Ou bliye Jezi di m ba nou don pou n chase demon. Sètadi, gon seri de moun ki pral nan syèl, men demon vin mete yo anreta, mete yo deyò nan kay mwen an. Èske gen moun ki la? Yon moun ki sove pa ka gen demon. Kòman l fè pa ka gen demon an? E pa, piske m ap priye, m ap priye, demon an ap vin dèyè m. Demon pa pral dèyè demon parèy li. Lè yo wè yo bay lamen, yo pa sou bò sa. Ou wè Jezi di, fi sa. Li di fi sa ki gen boul nan do sa, pitit fi Abraram li ye wi. Ou konn sa k pitit fi Abraram nan? La race de la foi. Se moun sa ki gen lafwa ki koz Jezi pral pran nesans. Men sa pa anpeche li malad, se yon demon ki fè l malad la. Gen moun ki di wi, depi w sove ou pa ka gen demon. Men dè kisa demon ye menm? Dè moun ki pèdi wi, dè moun ki sove? E poukisa Jezi ba nou don pou n chase l? An vle di yon moun nan pral nan lanfè, Bondye ba nou don pou n chase yon demon nan li, malgre l pral nan lanfè, gaspiyaj. Se paske l pral nan syèl, Dye di, apot di, retire espri sa ki anndan l. Espri sa se yon espri ti bebe, malgre l gen 25 an, 40 an, l ap jwe, l p ap itil tèt li anyen. Mete demon sa deyò. Wè sa k anndan l lan se yon sèpan l ye. Tout sa l fè, l ap trennen, l p ap janm rive. Mete espri sa deyò anndan l pou mwen. Gen 3 koz yon moun ki sove ka gen demon. Nimewo 1, pou l retade le plan de Dieu. Nimewo 2, pou l echwe nan destine l. Nimewo 3, pou l pa janm santi valè Bondye genyen an, men se pa ka koz li pa sove. Pa bliye, menm si yo pa janm chase demon nan tèt ou, se pa ka koz ou p ap sove. Ou tande sa? Se mwen menm ki mwen menm, vye mwen menm. M ka lonje men yon demon soti. Imajine w gen demon nan w epi Jezi ap retounen. Mèt kay la ap vin nan kay li. Epi yon ti vòlè t anndan kay la. Èske gen moun ki la? Le son de la trompette ap mete tout demon deyò. Le son de la trompette. Paske pa bliye, si yon vòlè nan kay la, li pase nan fenèt, epi men mèt kay la vin nan pòt la, depi l kòmanse pa, li rale kle a sèlman, tout ti vòlè mete kò yo de. Yo di, ah, enben, epi yo pa janm chase demon nan mwen non, m pa pral nan syèl. Le son de la trompette. Pa bliye, yon vye mwen m ka lonje men yon demon kouri. Pa bliye, mèt kay la ap vin nan kay li. Ki demon k ka ret nan kò w? Sa se te mwen ki poze. M di, Senyè, e moun yo pa konn chase demon nan tèt yo, èske yo p ap sove? Li di m non, la prezans de Christ ap mete demon an deyò. Èske nou la? Ok. La guérison. Si m pa rive sou gerizon, m genlè poko ap janm rive, pa vre? Piske gen maladi enteryè, gen maladi eksteryè, lè nou gen don, gen don de gerizon enteryè, gen don de gerizon eksteryè. Sètadi ou ka gen don de gerizon, e poutan se pou tout sa k anndan. Tankou trip, tankou entesten, tankou fwa, tankou poumon, tankou matris, tankou ozofaj, tankou kisa, tankou larenks, farenks. Gen moun ki gen don de gerizon pou maladi enteryè. Gen moun ki gen don de gerizon pou maladi eksteryè, tankou zòrèy, tankou po, tankou tout cheve, tout rès kò ki deyò yo. Sèlman pou le kò fizik. Answit gen la gerizon o nivo de lespri. Lè yon moun malad nan lespri, li bezwen jwenn yon moun. Tankou lè yon moun ap di, mwen m pa wè m ap itil anyen, m pa konn sa m ap fè la, m pa konn sesi. Li bezwen moun ki gen don de gerizon nan lespri pou geri l nan lespri. Lè moun nan di mwen menm m pa konn sa m ap fè, entèl te fin renmen avè m, li kite m, on djòb m fin jwenn yo mete m deyò, epi li vle tchwe tèt li. Ou bezwen yon don de gerizon o nivo de lam. Lè moun nan gon mikwòb nan kò l, li bezwen yon don de gerizon o nivo du corps. Kounye a, kòman sa se fè? La gerizon gen 3 mo li gen anndan l. Èske n ap aprann? Di avè m tretman. Di avè m tretman. Di avè m swen. Swen. Tretman. Tretman. Retablisman. Pa bliye, medsen pran swen. Lè m di medsen, medsen syantifik yo, doktè yo. Epi medsen fè yo trete moun. Men Jezi sèlman ki ka geri moun. Èske gen moun ki la? Jezi ka geri, medsen pran, epi moun natiralis yo, yo trete moun. Men sèl Jezi ki ka geri. Èske nou vle aprann kèlke sekrè sou la gerizon? Gen 3 bagay ou bezwen konnen. Nimewo 1, si ou gen don de gerizon, gon fason pou konsakre ou. Nimewo 1, w ap di, Senyè, se pou men ou antre nan men m lè m touche yon moun pou moun nan geri. Sa se 1. Dezyèm bagay, ou ka toujou yon bann moun gen don de gerizon epi yo menm yo ma. Nou pa konn sa? Se paske nou kapab geri yon moun atravè mirak, men nou p ap geri atravè mirak nou menm. Nou geri atravè lasajès. Òm de Dye a bezwen konnen l pa ka bwè dlo twò glase. Yon mouton moto avè l ap kouri, rrr, di kanpe. Òm de Dye a, li dwe konnen l ap geri tèt li pa lasajès. Paske lè yon moun malad, ou pral fè mirak la, men sa pral fè mirak la pou ou? Se lafwa, wi, pa vre? Lafwa apòte lasajès. Li di gen bagay fòk ou konnen pou pa fè l, pou ka kenbe gerizon. E pa vre? E dezyèmman, si ou rive malad, ou teste pou wè èske se yon eprèv, èske se atmosfè la ki bonbade avèk yon polisyon, èske se yon kawotchou yo boule ki ba w rim, èske se yon marengwen ki mòde w ki ba w fyèv, epi lè w fin teste èske se atmosfè a, èske se yon eprèv, èske se Satan, ou di non, ou gen lè bliye. Maladi pa fèt pou mwen non, se pa se mètrisur ke nou sòm geri. Èske nou la? Èske maladi se yon espri li ye? Wi, vèsè a di la peste qui marche dans les ténèbres. Nou te gen pès 1774, la peste noire. La pès ki t ap manje moun sou tan espanyòl. Li di la pès konn mache. Maladi mache antre 3 zè e 5 è di maten. Antre 3 zè e 5 è di maten. Maladi mache sou de pye. Èske gen moun ki la? N ap tande sa? N ap tande majorite maladi, kowona, e kolera. Depi l fè sa 3 zè, 5 è, anmwe, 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 moun ap mouri. Depi solèy la fin leve, ou pa tande anyen ankò. Men demen maten, kon l ap jou, moun ap mouri. Majorite moun konnen sa. Pi gwo atak yo se 3 zè di maten pou 5 è di maten, nan dòmi. Moun nan di li te prèske jou. Gen moun ki te kòmanse soti deyò. Epi gon fòs ki vin peze m. Paske lè sa rele è d'exécution. Minwi pou 1 è rele è d'attaque. 3 zè pou 5 è rele è d'exécution. Se lè pou egzekite moun. Nou la? Chak lè gen non yo wi. Kounye a, ann ale pou gerizon. Gen moun ki gen gerizon sirnatirèl. Moun ki gen gerizon sirnatirèl la, fò l fè jaden botanik. Moun nan ka yo di, ah, Bondye ban mwen yon gerizon, wi, pou kolera. Li di m si m pran tèl fèy tabak, fèy sesi, epi siwo myèl, epi diven, l ap bon. Fòk ou gen jaden. Si moun nan gen don de gerizon espirityèl, fòk li etidye, fòk li ta fè yon entwodiksyon sou patoloji. Pa bliye, si moun nan vin avèk yon preskripsyon, li di medsen an di ke m malad nan zòrèy, men se otit. M gen otit. Sa k otit la? Men m fè rachitis, men m malad, m fè fibwòm. Sa di fòk ou ta konnen yon tèminoloji de maladi yo. Lè w gen yon tèminoloji de maladi yo, sa pral pèmèt lè moun nan di li gen tèl maladi ou gentan konnen. Answit, konsekrasyon kont maladi. Answit, pwoteksyon. Fò w pwoteje w kont maladi. Pa manje nenpòt bagay, pa bwè nenpòt bagay. Pran swen kò w. Apre sa, ou bezwen konsakre w dan lapriyè.